Ti gason sa gen yon boul ki al tonbe devan yon baryè pandan l ap jwe ansanm avèk li nan lari. E lè misye al pran boul la, ebyen misye pral wè yon ti jwèt machin andedan. Ebyen medam mesye, misye pral voye zye l anwo, li pral voye zye l anba pou l wè èske pa gen moun k ap gade l. E misye pral pran jwèt la, li pral ale ansanm avèk li lakay li. Èske nou kapab di misye vòlè ti jwèt la? Men wi efektivman nou kapab di sa paske se aksyon sa yo depi yo timoun, se aksyon sa yo ke granmoun yo pafwa tolere ki koz lè yo gran yo vin ap fè yon seri de gwo aksyon nan je sosyete a. Ebyen lè misye rive lakay li e misye ap sere jwèt lan, ebyen manman misye vin pale ansanm avèk misye pou l di sak nan men w ap sere konsa? E lè manman apwoche, misye ap tounen dèyè, e lè manman gade, manman pral wè se yon machin ki nan men misye, yon ti jwèt machin. Manman pral mande, kibò w jwenn li? Kote w soti avè l? Kiyès k achte l pou ou? Epi misye pral di manman ke se jwenn li jwenn li yon kote. Manman pral pran misye, l pral fè misye mennen l kote l jwenn li an pou l al mete l la. Ou menm ki manman k ap gade videyo sa a, ou menm ki gen yon pitit, ebyen, m vle w pran egzanp de videyo sa a, paske tolerans ke w ap bay timoun nan jodi a, abitid ke w ap bay timoun nan jodi a, se abitid sa yo ki pral rete lakay li pou jis li gran, ki pral fè timoun sa a demen ap fè yon poson vye aksyon nan je sosyete a. Ebyen, manman blame misye, manman fè misye konprann depi l bezwen yon bagay, mande l, se pou sa ke l ap travay, Piga misye janm oze l ranmase bagay nan lari, ni pran afè moun, ni pran bagay nan men moun tou pou l al lakay la ansanm avè l. Epi medam mesye, li pale misye pou l fè misye konprann, apre sa li bay misye machin nan, li fè misye al mete l kote l te pran l lan. Wi, se konsa yon manman sipoze aji ansanm avèk yon pitit li. Lè timoun nan vin ansanm avèk yon bagay ou pa konn kote l jwenn li, ou pa sipoze tolere l ansanm avè l. Paske abitid sa ke w ap bay timoun nan jodi an, se li menm demen si Dye ve ki pral fè w pran wont nan sosyete an. Si w te ba l yon move abitid, ebyen demen si Dye ve ou mèt atann yon bagay move de li. Ebyen, ann gade sa se yon lè pandan misye nan lari, nou pral wè yon bagay ki pral pase. Kote ke gen yon mesye ki fèk desann machin li e bous lajan mesye an pral tonbe. E timoun nan ki t ap gade pral wè sa, l pral pran kòb sa pou li ale ansanm avè l. Ann swiv avèk atansyon. La misye desann. E pandan misye fin desann li prale, ebyen bous lan tonbe. Epi misye ki wè sa, li avanse tou piti medam mesye, li pral pran bous la pou li ale ansanm avè l. Misye gade l wè bous la gen kòb ladan l, e misye rapid pran bous la, misye pral kouri ale ansanm avèk bous la pou l al lakay li avè l. Li vire anwo kò l vire anba epi misye fè fap! Li pral deplase. Ebyen, lè misye rive pi devan, misye vin raple l kisa ke manman l te di l, misye ap gade, misye ap reflechi ke li pap ka ale lakay li ansanm avè l. E misye ap sonje kòman ke manman l te blame l on fwa deja pou sa. Epi, aprè tout refleksyon ke misye fè, ebyen medam mesye, misye pap pran l, oke, paske manman l te fè l wont yon fwa deja, e misye souke tèt li, misye pral pote l tounen. Waw! Èske premye fwa, si manman te aksepte l ansanm avèk machin nan, èske nou pa panse ke fwa sa li t ap pran tout kòb sa ansanm avèk tout bous lan, tout papye enpòtan ke moun nan genyen nan bous lan, epi li ta prale ansanm avèk yo? Ebyen, misye pote l tounen. Li remèt bous lan. Ebyen, mesye a pran bous la, mesye a kontan, mesye a felisite l. Mesye a di l toujou kontinye konsa, pa janm pran sa ki pa pou li, e konsa Bondye ap toujou beni l e l ap fè anpil siksè nan lavi l. Epi misye beni ti pitit la. Epi medam mesye, lè misye fin pale ansanm avèk ti pitit lan, misye anbrase l, misye kontan, e ti pitit lan pral al lakay li. E lè misye rive, nou pral wè kòman manman pral kouri ansanm avèk misye pou kòb sa ke li vin ansanm avè l la. Misye ki kontan paske fwa sa se bay yo bay li, l ap rele manman l depi nan wout pou l moutre manman l sa ke l gen, sa yon mesye bay l. Manman pran kòb la nan men l, manman di l, konbyen fwa pou m di w piga w pran bagay nan men moun, piga w ranmase nan lari, piga w pran sa k pa pou ou. Manman ki pa kwè nan misye, manman ki blame misye, manman di, kòb sa, pote l tounen. Manman pral pran misye pou l pote kòb lan tounen ansanm avè l. Ebyen egzanp ke nou pote pou ou nan videyo sa se lè w gon timoun w ap leve. Se yon bagay ki trè sansib, fòk ou fè anpil atansyon, fòk ou toujou prè pou kouri apre timoun nan. Ebyen nou kap wè kòman manman ale ansanm avèk timoun nan bò kot mesye a. E lè manman rive, ebyen li frape vit machin nan, ebyen misye pral desann. E misye pral felisite manman pou modèl edikasyon ke manman bay misye paske misye jwenn bous la, ebyen misye pa pran l. Epi misye ap eksplike manman kòman misye se yon bon ti gason. Ebyen wi medam mesye. Ebyen nan lavi, lè w gon timoun w ap grandi, lè w gon timoun w ap fè edikasyon, li gen de bagay fòk ou pa pran nan men l. Nou pa di w fòk ou ap plede bat timoun nan, fòk ou ap fè yon seri de bagay. Lè timoun nan fè yon seri de bagay, fòk ou toujou kòmsi kanpe pou di non. Fòk ou toujou kanpe pou di kote l jwenn tèl bagay. Fòk ou toujou kanpe pou di l pote tèl bagay tounen, fòk ou pa aksepte nenpòt bagay li vin ansanm avè l. Ebyen se sa ke manman sa li menm li fè a chak fwa ke pitit li an fè yon bagay. Ebyen la nou kapab wè mesye an byen pale ansanm avèk li e li kontan, li fyè de pitit lan paske li wè ke pitit lan retni yon bagay kanmenm. Kounya la ou pa imajine w, si premye fwa lè timoun sa te vini ansanm avèk ti machin nan, si manman te aksepte l ansanm avè l, jodi an kisa k te ka pase? Paske gen moun ki te kapab wè l ale ansanm avèk bous lan, e lè mesye a t ap chache yo te kapab di mesye an ke men ki timoun ki t al avè l, men ki kote l te fè. E lè sa, li ta pral devan manman an pou l al pale manman de ti vòlè l lan ki vòlè bous lan. Antouka, m swete nou te pran leson de videyo sa. Kite opinyon pa w nan yon kòmantè pou w kapab di nou kisa w panse. E pa bliye nou se pozitiv. Sèl fason w kapab ede nou avanse se pataje videyo sa otan de fwa ke w kapab yon fason pou kapab ede plis moun jwenn li. Epi se te yon plezi pou nou te kapab pote videyo sa pou ou. Pa bliye rantre nan gwoup Les Amis de Positive et de Bright World lan kote n ap kite link lan nan premye kòmantè a pou ou. Epi se te yon plezi. Babay tout moun n ale n ap tande ankò nan yon lòt videyo.